Kanmwela! A pa nou jenn gason, vye kò a k ap fè nou defo. A pa vre, m pase bò biznis lan, m wè biznis lan fin kraze nèt. Sa k ap pase konsa, granmoun? A se jan w wè a pitan m, depi lè vwazen an sot Ayiti a, m pa janm ka vann yon grenn penitans. Se kout poud sèlman k ap tonbe. Granmoun, ki afè kout poud sa w ap pale a? Gendwa se moun w ap mache yo ki ap mal jere w. Mwen menm m p ap mache ak okenn moun non, sèlman m konnen m a le Pè, le Fils, le Sentespri. Oh oh, ou pa janm tande pale de iVision TV? Men kisa k iVision TV a? Monchè, iVision TV se youn nan televizyon k ap travay pou ede kominote ayisyèn nan avanse. Enben mezanmi, ban m enfòmasyon iVision TV. Rele iVision TV kounya nan 305 305 03 14 oubyen 305 298 69 90. Avèk Tchouko banm telefòn mwen iVision TV, ou menm ki ta vle biznis ou avanse, ou menm ki vle fè yon reklam, rele iVision TV paske iVision TV.